Non, Medjine, l ap prepare l paske moun kounye a, nou al jwe, li te twouve ke li bagay pou l achte, se sa k fè li rete. Mwen, m vrèman kontan jounen jodi a la pou m la, pou m sipòte isi. M ap pwofite sa tout popilasyon, m konn tout kalamite, tout mizè, tout desepsyon, tout imilyasyon, e tout bòykotaj nou pran nan se sa pou nou rive kote nou ye jounen jodi a la. Se talan nou ki mete n la, nou goumen anpil pou nou rive la. Sa se ke se yon onè pou mwen pou vin sipòte pwofesyon travay sa, paske sa se fyète pou mwen, pou m gen kas yon ti bout nan zòrèy mwen, lè m nan peyi djòm, e oubyen lè m ap vwayaje, m pral jwe, pou m gen kas nan zòrèy mwen, m ap tande mizik la. Monchè, m pa p ba w manti, sa vrèman enspire m, e ta sipoze enspire tout atis ki anndan etchenmay la pou fè yon bagay konsa. Ou konprann? Paske e pa, ann pa tann se lè beat sòti pou n ap achte. Paske ou toujou wè fè kas sa, m panse ke ann sipòte atis ayisyen yo. Jounen jodi a li lè pou tout atis ayisyen yo kapab milyonè, kapab kòmsi jwenn yon revni pou yo viv jan yo dwe viv la. M p ap ba w manti, se yon onè pou Kadilak jounen jodi a la pou m vin sipòte Woody Boy nan aktivite sa. Alò, dirèkteman, kontansye k genyen sou rezo sosyo a, atravè prezans nou tou de la, èske vrèman pwomèt lajenès, èske sa k ap pale sou rezo sosyo a la, li rezoud? Kite m fè la pi byen lontan, e lè misye sòti mizik vwazen an tout se vagabon, nou kwaze wi nou la kay Fantom, nou t al fè emisyon nan Fantom, se yon nèg nou pale, nou enjoy, nou trip ansanm, nou abitye fè l lontan, e sa ka rive ke misye san dout mwen fè l. Men an reyalite, mwen avèk Kadilak pa janm gen pwoblèm, e m pa kwè ou janm wè m monte nan radyo, lè medya ap eseye mete m anfas misye oubyen lòt bagay, pou m ta reponn yon kesyon sou Kadilak pou m di m anfas li oubyen m anfas bagay sa yo. Misye gen dwa gen ti estrateji ke l anplwaye pou l bay ti tèt bò wonn, pou l pase, paske le pli souvan, depi yon jèn atis, pa egzanp, ann pran ti kolaborasyon mwen menm Kenny, mwen menm ak Kenny rete konsa, men anpil moun konprann ke m nan bif ak Kenny, e difèt ke nan je moun li pase pou viktim de lebèl mwen, yo pran misye yo mete l anlè, yo t ap eseye fè m sa avèk Mòd Jil ki se frè m ki deside fè wout pa l pou kò l, ki pa vle siyen ak JPMI. Yo gentan kouri ap pouse mete misye anfas mwen, men se pa sa. Men Ayisyen renmen wè divizyon. Ou wè si gen divizyon la, w ap wè 10,000 kòmantè an pòs mwen menm ak Kadilak. Men si gon inite, w ap wè, ah ok, bon bagay, e pa sa m te panse, e pa sa, bon ok. Nèg yo ap regle ak, bon se konsa bagay la ye. Men an reyalite, se youn sipòte lòt. Mwen menm lakay mwen, pou ki te marye m prèske woule chak jou. Tout mizik misye fè, Bedjine se yon atis ke m renmen anpil, men m panse li menm jan pou misye, ke se yon atis ke li tande tout bagay, donk si misye ap fè yon bagay ki nan dimansyon youn sipòte lòt, youn ede lòt, that's it. Jis avan Kadilak reponn Roody, on featuring antre Kadilak, Roody, si gen pwodiksyon pou sa, si gen demann pou sa, e kòman w ap wè l? Gade, m panse ke m se youn nan nèg ki pi biznis, ki pi entèlijan sou nan etchenmay sa n ap gade a la, aprè Tony Mix. M se yon gwo vivan. Donk, m panse ke, wi, wi, m ap tou bay respè a Big Nan. M panse tout bagay posib, il suffit ke ekip pa misye dispoze, ekip pa m dispoze, nou fè, nou pale jan pou n pale a la, epi nou fè afè nou. Ok, Kadilak, enpresyon w? Bon, mwen panse ke se biznis k ap fèt, ou konprann? Sa k ap pale sou rezo sosyo a. Nou kapab wè jounen jodi a la, Nax, Jay-Z e Khalid mete yo ansanm, yo fè mizik. Ou kapab wè se sa e biznis ayisyen an bezwen. Ou kapab wè Tony Mix te gen yon pwojè, yon albòm li pral fè la. Kèl atis di m pa k chante a sa, sa di m pa k chante a sa. Li lè pou nou kolabore, pou nou voye tchenmay la pi lwen. Imajine w, mwen tout mizik ki nan mond la, m pa rete nan mizik nou menm ayisyen, nou just rete la, nou 3, 4 an epi nou kouche. M panse ke fòk gen gwo bagay ki fèt pou voye tchenmay la pou m ale pi lwen. M pa p ba w manti, mwen menm staff mwen deja pare pou m kolabore ak tout moun, sitou Roody Boy, Kenny, Kolòs, nenpòt moun ki a, m panse ke se mizik k ap fèt, mizik se mizik, n ap fè mizik epi pou tchenmay la pi lwen. Mesaj pou lajenès, mesye. N ap di, ann sispann divizyon an, ann kolabore, m panse ke avèk lè nou inifye nou, nou mete tèt nou ansanm, nou ka al pi lwen. Si m pou kont mwen, m ap fèb, men si m avè w, m ap fò. Si nou mete tèt nou ansanm, nou ka ale pi lwen, pou nou Ayiti vanse, pou nou chanje sosyete a, pou nou chanje mantalite, pou nou rann nou kòmsi vin gon lòt respè devan je tout lemonn. Bon bagay, antouka mwen menm, m p ap di anpil bagay, Kadilak prèske di tout bagay yo. E.